Kòman nou ye mezanmi, kòman nou ye tout fanatik Black Hero Universel yo? Jounen jodi a la m pote yon lòt ti videyo pou nou. Sa depann de lè nou pral gade videyo sa. Pou n pa bliye, kite yon kòmantè, kite yon like pou atis la. Epi m ap di nou mèsi pou pasyans nou. Nou pa t dekouraje. Nou toujou la. N ap ede mwen fè travay la. Jounen jodi a, kote nou vin pale de mizik konpa ayisyen an, nou wè k ap fè anpil bak nan peyi a. Kote nou aprann konnen Shabba li menm li te arive kite Djakout, number one. E Wid ki arive kite Zenglen. Men nou pa ka konnen kisa mizisyen sa yo genyen, sa k fè yo pa ka rete nan yon djaz. Gen de pafwa nou konn di se chantè a, men poutan se pa vre, ou pa ka konnen ki pwoblèm atis la genyen ki rann, ki fè li kite djaz la. E nou aprann konnen ke gon enfòmasyon k tonbe, e jan Pouchon Divèji ap pale, misye fè konnen Shabba pa t itil anyen nan Djakout mizik. M pral poze tèt mwen kesyon, èske e vre? Ou manti Pouchon. Ou manti mouchè. Se Shabba ki te mèt Djakout. Pa gen moun ki pa renmen Shabba lè l devan Djakout. E tout pèfòmans Djakout, number one se Shabba. Tout chanpyon Djakout number one chanpyon se gras a Shabba. Ou pa t ka fè anyen pou Djakout monchè. Pa di sa monchè. E ann poze, m ap poze nou kesyon mesye. Menm ke nou te nan pwoblèm avèk yon moun, kèlkeswa moun li te a, menm ke nou te nan pwoblèm avèk yon moun, m ap di nou sa trè byen mesye jodi a. Men, se pou nou toujou gen kouray, pou nou gen konsyans, pou nou di monchè, men sa entèl te fè, men sa l te konn fè ki te bon, menm ke nou te nan pwoblèm avèk moun nan. Se pou nou gen konsyans, pou nou gen kouraj, pou nou di monchè, men sa entèl te konn fè ki te bon. Se entèl ki voye djaz la nan nivo ke li ye a. Bon, ok, jan w pale a, ou vle fè tout fanatik yo konprann Shabba pa t itil anyen nan Djakout. Epi poukisa lè Shabba vin kite Djakout, ou te fè apèl avèk frè levanjil la? Ok, frè levanjil la. M pa bezwen di nan frè levanjil la. Oky James. Poukisa ou te fè apèl avè l? Paske ou te wè ou te manke yon fòs monchè. Pa fè sa monchè Pouchon monchè. Shabba wi, Shabba wi. Hein? San Shabba pa gen kanaval, san Shabba pa gen festival, san Shabba pa gen anyen. Pa fè sa monchè Pouchon monchè. Di sa nèg la te konn fè a. Humm si ke ou nan pwoblèm avèk Shabba, men m ta rete kwè, menm ke nou te nan pwoblèm pou valè travay Shabba t travay nan djakout, Shabba konn ap di l pa gen tan pou l wè madanm ni, l pa gen tan pou l wè pitit li, pou valè travay misye travay nan djakout, si l ta rive kite djakout mizik jounen jodi a, m ta panse ou menm avèk Shabba, fò nou ta toujou gen yon, fòk nou ta toujou pale, fòk nou te ka toujou byen. Men se pa vye pwopo sa yo pou ap voye, pou ap di, pou ap di nèg la pat janm itil anyen nan djakout. Se pa vre monchè. Se pa vre monchè. Sa pa janm fèt monchè. Pou kounya m ap di w menn, m ap fè nou konprann yon bagay fanatik yo. E menm ke Shabba soti la, ou pa ka di m Djakout pa an feblès la. Ou pa ka di m Djakout number one pa an feblès Pouchon. Paske ou pa ka jwe bal. Di m byen. Se Shabba ki te mèt bal. E depi Shabba pran mikwo a tout fanatik yo, se sa l ye nèt. Ou konprann sa m vle di w la menn? Pa eseye fè sa monchè. Hein, bay nèg la respè l, bay nèg la fyète l. Hein, se e defo pèp ayisyen. Fantom te gen yon mizik li te fè konsa wi. Li te di w, èske se lè li mouri pèp ayisyen ap konprann kiyès ki te Fantom nan? Èske se lè l pa la pèp ayisyen ap konprann kiyès ki te Fantom nan? Hein, se pandan n la pou nou bay tout nèg yo valè yo, pou nou bay tout nèg yo respè yo. Pa egzanp, Koupe Kloure mouri, Ti Manno mouri, Rodrigue Milien mouri. Men tout lè nèg sa yo te la, yo t ap jwe konpa, yo pa t janm ba yo valè yo non. Se pandan yo mouri, epi ou tande y ap di w men sa Koupe te fè, men sa Ti Manno te fè. Non. An nou retire. pwoblèm sa lakay nou, nou menm pèp ayisyen. Ann retire pwoblèm sa lakay nou pèp ayisyen. Konprann? Sa moun nan ka fè a, se pou nou ba l valè l, sa l ka fè a. E, pa egzanp, nou gen Maestro Richie, ki te nan Zenglen, li vin fonde Klass. E, se pou nou toujou ap onore Maestro Richie. Se pa kou lè Maestro Richie mouri, Maestro Arly, e yo mouri epi pou nou ap di men se, men sa Arly te konn fè, men sa Arly te konn fè, non. Se pa lè Fantom Barikad mouri pou n ap di men sa l te konn fè, men sa l te konn fè, non. Se pandan n la pou nou bay respè, pou nou bay atis la fyète li, pou nou di ochan pou yo. Ou konprann sa m vle di nou an? Sispann retire bagay sa nan san nou, mesye. Sispann retire bagay sa yo. Pouchon, m voye sa pou tout nèg konpa yo. M voye l pou nou. Mesye Klass yo, mesye Nu Look yo, Harmonik, Zenglen, e Zenglen menm sou bak la, nou pa konn kot Zenglen prale, ou konprann, n ap aprann konnen vrèman, Wid kite Zenglen, e èske ti mesye sa yo, kòman yo gade Zenglen, èske chak chantè ki bezwen al pran woulib, yo ale nan Zenglen? Depi yo kòmanse bon, ou tande tout ale, y al fonde djaz pa yo. Nou te gen Kenny Demang, kòmsi nou konn Kenny Demang li menm, se yon atis li menm ki t ap mennen avèk le groupe Favonay, apre sa li te vin kite l, li te vin ale nan, li te vin ale nan Zenglen. Reginald Cangé kite Zenglen, li ale, li te vin fonde Fasil, apre sa li te fè yon kout pye ankò, apre sa li vin retounen nan menm ti bagay la ankò. Mezanmi, m ap di nou sa, fò nou gen yon djaz stab. Fòk nou kenbe valè konpa. Paske konpa a vin dwat e goch, konpa a vin tounen yon direnen la nan men nou. Mezanmi, m p ap ka fè anpil pale, m p ap ka fè anpil pale. Paske Pouchon Duverger, menm ke Shabba kite Djakout, fò w santi ou pèdi yon gwo fòs. Ou pa ka di m manti, ou pèdi yon gwo fòs, Pouchon. Ou pèdi yon gwo fòs, Pouchon. Paske se Shabba ki te mèt Djakout, Pouchon. Shabba ki te mèt Djakout. Epi fanatik yo, m p ap fè anpil pale anpil, mwen prale. M ap di nou mèsi pou travay nou, pou pasyans nou. Si nou renmen sa m ap di a, si nou renmen atis Black Hero, atis inivèsèl, Black Hero inivèsèl, tanpri kite yon like, kite yon kòmantè epi m ap di nou mèsi. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap retounen ankò paske m renmen nou anpil, paske nou kòmanse ap fè travay la mache, m ap di nou yon gwo mèsi anpil. Babay, babay, babay.